Se pa mwen k pral di w fen 2020 sa bagay yo bon pou rap kreyòl, e malgre se pa tout atis yo ki mete tèt yo ansanm pou yo fè mouvman an, men se pito kèk grenn nan yo ki chwazi kolabore pou ede timoun ki nan lari yo e jèn ki pa gen opòtinite yo. E san oubliye Miami Boy, mesye sa k ap fè yon travay ki vrèman ekstraòdinè, kote ke nan kèlke mwa sèlman, mesye sa gentan fè kado 3 machin. Nou konnen mesye sa te fè Bob Kayo kado yon machin, e li te fè Kolonèl kado yon machin, e dènyèman la, misye sot fè Youdje Tripotay kado yon machin. Sali tout moun. Byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. E si nou aktif sou rezo sosyo, n ap wè non sitwayen sa ki rele Miami Boy la ap site anpil pou zèv ke l ap fè yo, e jan ke m sot di l, nan kèlke mwa sèlman, misye gentan fè kado 3 machin. E youn nan bagay ki plis fristre moun yo, se yon jèn freestyler ki rele Kelly Rap Aleluya ki misye bay 10,000 dola pou yon konkou ke li menm avèk DJ Squad and Rasta Fòkè te òganize. Ebyen se Kelly Rap Aleluya ki te arive fè plis view e plis like pami tout videyo ke yo te poste yo. Ebyen se misye ki te arive resevwa 10,000 dola sa. E nou pral pale w de Blaze ki fèk anonse fan yo youn nan mizik k ap sou albòm Pi Lwen Ke Lorizon an, ki rele Levanjil k ap sove nanm nan. M p ap ba nou manti, track la vrèman enpresyone m. E nou pral pale w de Kolonèl Freeze, nèg Rutshelle la, nèg plake a. Nou konnen mesye sa te gen yon mizik ke li fè pou Rutshelle e ki rele Cheri m renmen w, ki gen Kenny sou li. Mizik sa k ap vini a tout videyo. E pandan ke m t ap fè videyo an, m te tonbe sou yon ti vibe nan mizik sa. E jis avan ke n antre pi fon nan videyo a, kòm dabitid, n ap salye tout ansyen e nouvo abòne nou yo. Mèsi a chak grenn nan nou. E pa bliye bay videyo sa yon like si w te apresye ide a. Abòne a chanèl la si w poko fè sa. Aktive ti klòch la pou YouTube ka voye notifikasyon pou ou sou aparèy ki nan men w lan chak lè yon videyo poste sou chanèl la. San m p ap ajoute anyen ankò, ann nou antre nan videyo a. Trap Music Haïti. Tèlman renmen fanm sa bèl map panse. Bò kote m pa vle nèg avèl ranse. M tèlman renmen fanm sa m ta mete l nan vitrin. M ap viv vi m gen egri ki pa vle m jwi lavi m. Se li m renmen, se li m damou. Wè wè wè, se li m kwezi, se li m renmen. Wè wè wè. Wè ou m te di nou bagay la, Levanjil k ap sove nanm nan. Wi, pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Bondye renmen w. K ap sove nanm nan. Pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Yeah, m konnen gon pakèt pastè ki pap dakò avè m. Lè m di Dye pa an 3 pèsòn, yo pap dakò avè m. Paske s on don ke Granmèt la bay sèvitè l, on nèg ki ale nan lekòl tewoloji, w ap fè afè w patnè m. Parce qu'il a fait des dons aux hommes étant monté en haut, les uns comme prophètes, comme pasteurs et comme évangélistes. Apot s on don li bay a lòm e ki soti anwo pou vin sove nanm brebi egare menm anndan legliz. La relijyon aprann nou Èv te manje on pòm, men lè w gade nan Jenèz ou wè s on ak seksyèl ki te komèt. Li fin manje fwi defandi a, l bare kò l e li admèt li te kouche avèk sèpan an, God la jije l onèt. Apot Pòl di anndan legliz fanm lan pa dwe preche, fanm lan dwe chita, li pa gen pouvwa pou l ap dirije. Labib di ke les femmes se taisent dans les assemblées, e pa bò isi lèzòm fè biznis pou moun rasanble. Lè lasentsèn ap fèt, tout moun dwe bwè nan yon sèl vè, ki sinifi yon sèl koup, yon sèl espri, yon sèl chè. Moun pa ka anpeche pou gras yo inonde. Li te mouri pou sove peche ou, anyo imole. Tout sa w ap fè an èv, fè l an non Jezi Kris, menm si w wè Mackenson fè tanp Bondye tounen sèn plezi. La parole parlée demeure la pensée originelle. Sa k gen krent Letènèl gentan santi orijin kè l. Men levanjil k ap sove nanm nan. Mwen pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Mwen pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Levanjil Nanm Nan, se youn nan mizik ki sou albòm Blezon nan ki titre Pi lwen ke lorizon. Nou konnen atis la te anonse nou depi nan mwa ki sot pase yo, men akoz de yon ti enkonvenyan ki rann ke albòm nan pa t gentan disponib, men sof ke m espere ke nan jou yo la, albòm nan ap nan lari. Pa bliye kite opinyon pa w anba nan espas kòmantè a pou di m kòman w ap tann mizik la, and kisa w panse de travay ke Miami Boy ap fè an, e kòman w ap tann mizik Kolonèl fè pou Rutshelle. Mèsi paske w te rete jiska lafen videyo a. Pa bliye abòne kounya si w poko fè sa koz se gratis ou pap peye yon goud. Koz se sèl fason ke ou ka ankouraje nou nan travay la. Paske lè w fè sa, ou vin rann mwen bay le maximum de mwen menm pou m satisfè ou le pli vit ke posib. Tchaw tchaw, n a wè nan lòt videyo. Alfred.